Alelouya, bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye jodi a? Oh, m ta swete nou te pase yon bòn jounen avèk Senyè a, nou di l mèsi paske pou tout sa l ap fè pou nou nan lavi nou. M kontan ke mwen la avèk nou. Li gen, ou, plis ke 2 mwa, you know, prè de 2 mwa ke depi mwen fè yon videyo, you know, bagay yo te yon ti jan. Senyè a gen anpil bagay l ap fè avè m, gen de lè li rale m met sou kote. Ou konprann, e lè l rale w konsa met sou kote, sa vle di, ou konprann, ou mete tout bagay kanpe, epi pou al nan pye l, ou konprann, se lè sa ou, you know, l ap rafrechi w, ou konprann? So, sa vle, e sa fè ke mwen pa gen, mwen gen lontan ke mwen mete yon videyo. You know, m santi m yon ti jan nervous kounye a la, paske m gen lontan m pa mete yon videyo. So, nou di Bondye mèsi pou tout sa l ap fè pou nou. So, mwen prale kontinye kote mwen te kite dènyèman, ke nou t ap pale de lapriyè. E m ap fè yon ti recap tou piti kote nou te kite, epi apre sa pou nou kontinye. Non pa mwen se Pastè Anne Marie Séjour. E mwen byen kontan ke nou la avèk mwen jodi a, e bienvenue sur Rhema Pawòl Bondye. So, an nou envite Sentespri vini pou li gide nou nan sa nou pral fè a, dekwa ke pou nou pa pale de nou menm, but pou nou kite li pale. Ok? Alelouya. Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou, se pou tout sa w ap fè pou nou, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi, Senyè Dye, pou jounen jodi a. Malgre, Senyè Dye, gen anpil difikilte, bagay yo tèt anba nan lemonn, men, Senyè, ou di ke ou avèk nou, ou p ap janm kite nou, ou p ap janm lage nou. So, nou kwè nan pawòl sa, Senyè, e nou di w mèsi. Kèlkeswa sikonstans lan, Senyè Dye, nou chwazi pou nou ba ou glwa ke ou menm sèl merite. Sentespri, m envite ou pou vini nan sesyon sa ke nou pral pale de lapriyè. Mande w, Senyè Dye, wa va fè m envizib, e pou moun k ap gade m yo, Senyè, ya va wè ke se ou menm menm k ap pale nan mwen. Senyè Dye, mande w pou tout moun k ap gade videyo sa, ki pral gade videyo sa, yo mande w wa va ouvri kè yo, fè kè yo vini yon bon tè, dekwa sa ou pral simen an, Senyè, pou li donnen yon bon fwi, Senyè Dye, pou kapab ede yo grandi, pou yo kapab vini espirityèlman, pou yo kapab nouri nan ou menm, Senyè. Pa kite yo pou vini, Senyè Dye, pou y ap jije, oubyen wè kò e ke mwen pa konn pale kreyòl la byen, ok, kòmen fè ede yo, Senyè, ba yo zòrèy pou yo tande e sa ke Sentespri ou menm menm pral pale avèk yo, konsa, Senyè, ya va grandi lakay ou. Senyè Dye, nou di w mèsi pou tout sa ou pral fè pou nou nan sesyon sa. Mèsi paske ou chwazi pou itilize mwen menm pou pale avèk pèp ou a. Nou di w mèsi, Senyè. O non de Jezi ke nou priye w konsa. Alelouya. Amen and amen. Alelouya. E mwen ap, you know, nou ki t ap swiv sesyon sa yo sou lapriyè, etid sou lapriyè an, ke nou, mwen kouvri anpil bagay. Mwen kouvri anpil bagay ke si tankou la ou ta tonbe sou videyo sa menm, fè yon ti tounen back, epi tou w ap wè lòt videyo ke mwen kòmanse avèk etid lapriyè a, dekwa ke pou w kapab catch up, you know, pou w kapab rive nan pwen sa, pou w kapab wè de kisa ke nou ap pale. Men dènyèman nou te kite de kisa lapriyè pa ye. So mwen ta renmen kontinye, m te di ke m ap ba nou 5 bagay ke lapriyè pa ye. So nou deja diskite, premyèman, lapriyè. Se pa manipile Bondye, ou pa ka manipile Bondye pou fè Bondye fè sa ou vle. Ou konprann sa m di w? So nou te pale de sa. E nou te pale dezyèmman, lapriyè se pa plenyen bay Bondye. Nou te itilize Jak premye, vèsè 5 a 8. E nou te pale ke lè w ap apwoche kay Bondye, ou pa apwoche l w ap plenyen, e nou fini an plenyen. Nou dwe onore Senyè a lè n ap apwoche lakay li, lè n ap apwoche Senyè a, paske se Bondye ke li ye, ke nou dwe ba l reverans, nou dwe onore li. Ou konprann? E nou te pale tou, e twazyèm, nou te pale de lapriyè se pa bay madichon. Ok, so nou te itilize Matye 5, 43 a 45 pou nou te pale, paske gen anpil moun lè y ap priye, yo priye, se madichon y ap bay. You know, kòmanse pou lakay nou, m kapab di sa, paske se Ayiti m sòti, e gen, e pa sèl Ayiti non, ou konprann, e pa sèl Ayiti, tout, anpil lòt kote. Ou konprann sa m di w, but men menm se Ayiti m sòti, so m ka fè referans lan a lakay mwen, ke lè n ap priye, nou gen moun yo fè sòm dèyè moun, you know, chak midi yo rale Bib yo pou yo fè sòm, so sa, jan bagay sa yo, se bagay wonga yo ye, mwen te kouvri sa, se bagay, se madichon w ap bay moun nan, olye, paske Jezi di ke pou nou priye pou moun k ap pèsekite nou. Priye pou moun k ap pèsekite nou, se pa ba l madichon, okontrè ou priye pou Bondye ede l, pou Bondye chanje kè l. So nou te pale de tout bagay sa yo. E tounen nan videyo epi kounye a n ap, paske gen plis detay. M senpleman m ap fè yon recap, poutèt pou mwen kapab kontinye avèk kote nou te kite, ok? Epi, katriyèmman, nou te pale priyè. Se pa pede repete yon bon pawòl. Jezi menm pale de sa nan Matye 6, 7 a 8. E li pale, e pa chita pede di yon bon pawòl initil ki p ap regle anyen. Paske gen anpil moun lè y ap priye, yo priye yon bon pawòl, epi anyen serye yo p ap regle, anyen serye yo pa di Senyè a. Ou konprann sa m di w, chita pede fè yon bann pawòl anpil, yo tankou doum vid, ou konprann, y ap fè yon bann pawòl anpil epi yo panse Bondye tande priyè sa. Li pa tande jan de priyè sa. So priyè se pa ap chita ap repete yon bann pawòl pou moutre moun ou konn priye. Ou konprann, sa pa rele konn priye. Ok, so senkyèmman, m te di m ap ba nou senk bagay. Gen anpil bagay m ta renmen kouvri, men pou kapab ede m, ou konprann, e ba nou yon ide sou sa lapriyè pa ye. Paske mwen kouvri deja sa lapriyè ye, epi m te vle ba nou yon ti ide sa lapriyè pa ye. Ou konprann? So, kounye a, an nou kouvri senkyèm nan. Senkyèm nan se, lapriyè se pa priye an chè. Ok? Se pa priye an chè. So, nou pral, an nou itilize, nou pral li Lik 18, vèsè 9 a 14. Ok, Lik 18, vèsè 9 a 14. E Lik 18, vèsè 9 a 14, se yon parabòl Senyè a t ap bay. Ok, li di, Jezi di parabòl sa a pou nou, pou moun ki te kwè yo bon devan Bondye epi ki t ap meprize lòt moun. De zòm moute nan tanp la al lapriyè. Yonn te yon Farizyen, lòt la yon pèseptè kontribisyon. Farizyen an te kanpe apa. Li t ap lapriyè konsa, O Bondye, m ap di ou mèsi dapre mwen pa vòlò, ni visye, ni adiltè tankou lòt yo. Mèsi dapre mwen pa tankou pèseptè kontribisyon sa a. Chak semèn, mwen pase 2 jou ap fè jèn, mwen bay ladim nan tou sa mwen genyen. Sa e priyè yon Farizyen ki panse ke li pi bon pase tout lòt moun. Men nan vèsè 13 lan, pèseptè kontribisyon an menm te rete dèyè. Li pa t. Li pa t menm gen kouraj leve je l nan syèl. Li t ap bat lestomak li. Li t ap di, O Bondye, gen pitye pou mwen ki fè anpil peche. Lè sa a, Jezi di yo, M ap di nou sa, se pa Farizyen an non, men se enspektè kontribisyon an ki tounen lakay li ak padon Bondye. Paske yon moun ki vle leve tèt li, y a desann li. Yon moun ki desann tèt li, y a leve li. Pawòl Senyè a. Nou di l mèsi pou pawòl sa. E parabòl sa, li klè, li klè. Ou konprann? Li klè. Paske anpil nan nou, se konsa nou priye. Anpil nan nou, se konsa nou apwoche Bondye. Ou wè jan moun sa, Farizyen an apwoche Bondye nan parabòl sa, li pa reverans, li pa bay Bondye okenn reverans, li jis antre tou dwat paske li wè enspektè a, epi kounye a, kisa l ap fè? L ap voye pwen. L ap voye pwen paske m pa tankou l, mwen sesi, mwen sela, mwen se lòbò. Wi, gen anpil moun jiska prezan ki priye konsa, ki aji konsa kay Bondye. Ke yo panse jan de priyè sa yo Bondye tande yo. Gen anpil moun, sa vle di w ap leve tèt ou, w ap bay tèt ou van. M pa konnen jan nou di sa. Se sa se yon moun ki gen anpil, ki awogan. There we go. Sa e mo a sa. Yo awogan anpil, yo apwoche Bondye awogan, avèk yon awogans, and then kounye a la, yo priye an awogans. Moun konsa, se toujou yo menm, yo menm, ou tande se mwen, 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 mwen pa sesi, mwen pa sela, mwen sesi, mwen sela, epi yo toujou aji nan yon fason ke yo pi bon pase tout lòt moun. Moun konsa toujou panse ke, oh, si yo wè yon moun tonbe nan yon bagay, yo toujou mete nan tèt yo, yo toujou panse ke mwen tèlman espirityèl, m tèlman fò kay Bondye, men m p ap janm ka tonbe nan sa w tonbe a. Sa rele awogans, and then sa rele farizyen. Bondye rele moun sa yo farizyen, yo se yon bann ipokrit. Ou konprann sa m di w, k ap fè moun wè, k ap fè moun panse ke yo espirityèl, yo sesi, yo sela, fason yo mache, fason yo pale. Sa e pa bagay m ap just di nou, m p ap ba nou istwa, se bagay mwen wè, mwen tande, ou konprann sa m di w, mwen wè yo, mwen tande yo. Ou konprann ke gen moun ki toujou panse ke si yon moun tonbe nan yon bagay, yo menm yo p ap janm tonbe ladan. Paske yo santi ke yo tèlman espirityèl, yo santi yo tèlman fò kay Bondye. Ban m di nou, nan Matye 26, apot Pyè te panse ke li te tèlman renmen Jezi, li te tèlman fò nan Jezi, oh, li te di Jezi, wè, m ap menm mouri pou ou. Tèlman li te santi ke li pwòch avèk Bondye, avèk Jezi. Kisa Jezi te di l? Oh, Pyè, Pyè, ou menm, w ap mouri pou mwen, bon m di w yon bagay. Ou wè jou swa sa, kòk la p ap menm chante 3 fwa, w ap gentan di w ke ou pa konn ki moun mwen ye. Sa se Pyè, sa se Pyè pa t konnen ki sa k nan li, ki sa k nan kè l. Yon sèl bagay, li konnen ke li renmen, li t ap vante tèt li, petèt l ap moutre lòt yo ke, oh, m pi renmen Bondye, e nan anpil nan nou se apot Pyè anvan l te vini yon apot. Anvan Bondye, Jezi te chanje kè li, te chanje ki jan de moun li ye. Ou konprann sa m di? Anpil nan nou, nou panse ke nou tèlman Bondye, nou ka menm, nou tèlman renmen Bondye, nou ka menm mouri pou li. Nou tèlman awogans, paske se sa se yon awogans ki te pran Pyè, you know, devan lòt yo, l ap moutre ke, oh, m tèlman renmen Bondye, men sa m ka fè. But e pa vre, e pa vre, paske kè a, apot Pyè potko, Bondye potko kraze l, li potko, you know, pran li pou l moulen, pou l pase l nan moul. Ou konprann sa m di w? E aprè, apre apot Pòl pa t nenpòt ki. Ou konprann sa m di w? E pa t apot Pòl ki te nan, eskize, se pa apot Pyè ki te nan Jetsemani, ki pa t ka menm rete pou inèdtan pou priye. Ou konprann sa m di w? Se pa li menm sa. Ou konprann? So, e apre lè Jezi fin moutre l feblès li, ke, ase vante tèt ou, ou pa sa w panse w ye a, ase fè awogans, ase moutre moun ke ou pa, ke ou kapab sesi, ou kapab sela, e tankou mwen menm, oh, menm lè tout lòt moun yo vire do ba ou, mwen menm m p ap janm vire do. Anpil nan nou, nou se apot Pyè ki, lè Bondye potko chanje kè l. Ou konprann sa m di w? Anpil nan nou, nou fè sa, nou avanse kay Bondye konsa, epi nou aji nan fason sa, e nou menm apwoche Bondye sa ki kreye syèl la ak tè a, Bondye ki souveren an, ke nou avanse l avèk awogans, nou priye konsa. So, mwen 15 minit, m te vle kenbe videyo a yon ti jan kou. So, kounye a mwen pral kanpe epi m ap kontinye ankò, epi n ap wè talè. Alelouya.